Salut et bienvenue sou chanèl S Prod la. Latè se yon planèt ki nan sistèm solèy la, li se twazyèm planèt ki pi prè solèy la e li se senkyèm ki pi gwo. Ladan l gen kèk kote ki vrèman bèl e ki bay anvi pou al vizite yo chak jou pou menm rete pase kèk jou nan yo. Gen lòt osi ki vrèman parèt trè danje e ke anpil moun evite pou yo pa rive sibi de yon bagay ki mal. Anpil tip de lye ki egziste nan mond lan e gen kèk nan yo ki vrèman fè pè a anpil moun e ki pa bay anvi ditou pou al vizite yo. Akoz de yon aspè ke yo bay ki sanble ki gen zonbi oubyen kèk espri malen. Anpil moun gen anpil pè lakay li anvè yon zonbi, koz yon zonbi se yon moun ki pèdi tout fòm de konsyans li e tout sans imanite li. Donk, li ka rive fè mal a nenpòt imen e deja menm lè li degaje a se yon pwoblèm pou nou menm imen ki nan sans nòmal nou. Nan video jodi a, m pote pou nou 7 zòn ki vrèman fè pè a anpil moun pou jan ke yo ye a. Gade video a jiska lafen pou ka konn tout bagay. Pa ezite bay video a yon like si w apresye ide a e abòne ak chanèl la si w potko fè sa e aktive ti klòch la yon fason pou resevwa yon notifikasyon sou aparèy w ap gade videyo a chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Fè sa kounya menm pou ka sipòte travay la, paske se gratis ou pap peye yon goud pou sa. 7 zòn ki vrèman biza e ki fè pè a anpil moun, enstale w byen pou al dekouvri yo ansanm avè m. Katakonb Kapousin de Palèm. Nan peyi Itali, spesyalman nan zòn Palèm, gen yon lye ki vrèman parèt dwòl e ki fè pè pou jan ke li ye a, akoz ke li gen plis ke 8000 kò moun ki mouri ki apiye nan yon mi ki nan lokal la, e gen lòt ankò ki nan sèkèy ki fèmen, yon veritab zòn de fetich e ki ap difisil pou anpil moun pa pè si yo ta retwouve yo nan lye sa. E nan tout kò ki nan lokal la, sa k parèt pi dwòl la, se kò yon ti pitit fi ki gen 2 zan, ke kò li toujou parèt sou fòm nòmal, li pa janm rive defòme, e li toujou gen yon ne ki fèt nan tèt li. Donk, sa vrèman etone anpil moun paske tout rès yo defòme, e ti pitit 2 zan sa li pa janm arive defòme, vrè vizaj li toujou rete nòmal. Se yon lye ki vrèman gen yon istwa ki on ti jan dwòl e ki vrèman enteresan tou. E pou nou ka al dekouvri sa, m ap kite yon link nan deskripsyon videyo a pou nou si tout fwa nou ta renmen al li rès istwa a. Sèkèy sispandi de Sagada. Nan peyi Filipin, nan blòk Sagada ki se yon ti zòn tou piti ki gen anviwon 12,000 abitan ki ap viv ladan l. E abitan zòn lan gen yon kwayans ki vrèman parèt biza e aksyon yo osi vrèman parèt dwòl ki fè anpil etranje pè zòn lan paske gen plizyè sèkèy e avèk kò moun ki mouri ki atache nan yon mi, ki nan yon falèz kote ke nenpòt moun ka rive mouri si ke ou ta glise tonbe anba koz anlè tèt kote sèkèy yo ye a gen yon wout ki pase la. Pou yon moun ki pa konnen ke al tonbe sou sèkèy sa yo, se vrèman ap yon move moman nan lavi l paske l ap vrèman etone pandan ke abitan vil la jis fè sa nan lide ke sa ap fè yo konekte ak lespri moun ki te mouri a e pou yo pwoteje kò l pandan dèzane. Yon kwayans ki vrèman parèt etonan pou yon pèp de nos jours. La municipalité de Kabayan. Nan menm peyi Filipin nan, nan yon lòt zòn ankò ki rele Kabayan, ki vrèman vrèman biza e ki fè pè a anpil moun. Zansèt ki te rete nan zòn nan te rive ap fouye yon espas, nan travay nan travay yo te rive al tonbe sou sa yo. Plizyè kò moun ki mouri e ki deja defòme, e ki sanble se moun ki te pi ansyen ki te nan zòn nan ki te mete kò moun sa yo la. Plizyè santèn de tèt ki vrèman byen konsève nan yon espas e ki byen aranje osi. Se yon zòn ke anpil moun pa ta renmen al vizite nan mond lan. Nou imajine nou, nou menm k ap eseye fouye yon twou lakay nou oubyen nan yon lye, epi ki al tonbe sou yon bagay konsa. Di kijan nou t ap reyaji nan espas kòmantè yo. Fè sa kounya menm avan ke w fin gade videyo a. Les 11 cimetières de Prague. Tout zòn ki gen anpil abitan toujou gen yon simetyè, pa vre? E simityè yo pa vrèman yon kote ki asiran koz se mò ki la l ap toujou fè moun pè e ankò piw nan nwit. Paske pèsòn pa ta renmen al tonbe sou yon zonbi. Men an Prag ki se kapital Repiblik Tchèk, yon simityè ki vrèman etonan e ki difisil pou moun kwè fenomèn ki pase ladann nan. Kote ke moun yo mete 11 ranje mò youn sou lòt, sa vle di, olye ke yo te fè 11 simityè nan plizyè espas diferan, yo prefere fè yon sèl simityè e chak fwa espas la plen, yo kouvri l e yo remete mò sou li ankò. Li vin soti 11 simityè len sou lòt, donk nou ka imajine kantite moun ki antere nan simityè sa. Se yon lye ki vrèman parèt dwòl e etonan, e gwoup moun ki te fè travay sa ankò parèt pi dwòl e pi etonan nan istwa. Paske yon gwoup moun ki gen bon sans chita pou fè yon travay konsa, se vrèman yon bagay ki mande anpil refleksyon. La ville vaudou d'Akodessewa. Akodessewa se yon vil ki nan aglomerasyon Lomé ki se kapital peyi Togo. Ladann gen yon mache vodou kote ke yo vann tout sa ou konnen w ap jwenn pou fè yon rityèl maji e osi w ap jwenn tout pati ki egziste nan yon bèt e anpil tèt moun osi ki mouri. Se yon veritab dezas nan mache vodou sa, kote ke anpil machann toujou fè konnen ke li posib pou fè yo pale ak espri tèt mò ke yo chwazi achte a. Se yon kwayans ki vrèman parèt biza, men pa kont ki egziste tout bon vre, koz li posib e reyèl pou fèt koz la magie est puissant. Se yon mache ki vrèman parèt dwòl e ki vrèman pa bay anvi ditou pou moun al vizite l. Amwens ke ou ta bezwen fè yon bagay pou ou ta fè yon rityèl maji, men kanmenm pou yon moun ki pa nan domèn nan l ap vrèman pè. La ville abandonnée de Pripyat. Nan kontinan Ewop lan, nan peyi Ikrèn pli presizeman nan vil Pripyat, kote ke vil sa tout moun te rive abandone l aprè yon aksidan niklè ki te pase ladann. Se yon vil ki te gen anviwon 50 000 abitan, e swit aprè aksidan an tout rès moun yo te rive abandone vil la, ki tounen a lè aktyèl yon veritab lieu d'horreur, kote ke plizyè moun fè konnen ke gen anpil fantom ki nan zòn nan, swit a 2 moun ki te mouri nan zòn nan, byen ke zòn nan sou siveyans, men selon anpil moun ki al vizite, yo fè konnen fantom yo egziste tout bon vre e yo pa konseye pèsonn al la, amwens ke ou ta vle mouri pa sezisman. L'île des poupées. Nan peyi Meksik, tou prè vil Meksiko, gen yon kote ki rele Isla de las Muñecas ki vle di zile poupe yo. Selon istwa ki rakonte fè ki te pase a, yo fè konnen ke te gen yon gadyen ki te nan zile a ki te rele Don Juan Santa Barrera ki te twouve yon ti pitit fi ki te nwaye bò yon dlo ki te tou prè ti zile a. Listwa rakonte ke li pa t gentan sove l, e nan memwa ti pitit fi an, li te jis pran yon ti poupe li kwoke nan yon fil e li mete l anlè nan yon pye bwa. Kèk jou aprè, aprè ke li te fin fè travay sa nan memwa ti pitit fi a, li te jwenn ki te mouri bò dlo a, plizyè lòt poupe te vin parèt osi kwoke nan fil la ap flote nan tèt ti zile a, e yo te plis ke santèn. Yon veritab kochma ki poutan byen reyèl nan peyi Meksik, vil la pa gen okenn moun k ap viv ladann a lè aktyèl koz yo estime li ante, yo pa vle pèsòn moun al mouri ladann kounya yo fè l tounen yon lye touristik kote ke anpil moun ka pase vizite l men li toujou rete yon lye ki vrèman efrayan swit ak istwa ki pase ladann lan. Yon istwa ki vrèman dwòl, pèsòn pa konn sa k mete poupe yo, ki entansyon poupe yo, poukisa yo parèt swit avèk sa gadyen an te fè a. Pami tout lye dwòl efrayan ki egziste nan mond lan, m te deside pote 7 nan yo pou nou, ki vrèman parèt efrayan e ki mete pè kay anpil moun. Di kiyès nan yo nou ta renmen vizite oubyen nou pa ta renmen vizite. Di tout sa nou panse de lye sa yo nan espas kòmantè yo. M ap reponn nou tout depi nou respekte règleman kominotè a. Pataje videyo a sou tout rezo yo, yon fason pou plis moun ka wè 7 nan zòn ki vrèman dwòl e ki vrèman fè anpil moun pè nan mond lan. Babay tout moun, m ale, n ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se S Prod.